Nèg la dwe m kòb mwen, li pa vle peye m. Bagay sa fò l fini menn. M pa konn nan bagay sa mwen menm. M gen nenpòt yon mwa m ap mache dèyè kòb mwen. 50 dola yon nèg dwe m li pa ka peye m. Oh! Miami gate moun mesye. Menm pòt lakay li se yon pwoblèm. Ou pa la, ou pa ouvè. M dwe kòb mwen. Yo, sa gen la baz, man? Poukisa w frape pòt la fò konsa, man? Ou konnen se mwen menm, ou konnen se mwen menm. Kòb mwen m vin dèyè frè m pa nan pale anpil jodi a, jodi a, sa fè 17 mwa m vin dèyè w, ou pa ka ban m kòb mwen frè. Èske m di w m p ap ba w kòb? Non se pa sa, ban m kòb mwen, ban m kòb mwen, m ap fou sou kont ou wi. Ok, m gen 100 dola la sèlman. So, ok, m p ap ka ba w al chanje 100 dola. M avèk timoun yo la, m pa ka kite timoun yo la, m al chanje pou ba w 50 dola. So, èske w ka ban m yon ti tan, m ap ba w kòb la? Kòman pou m ba w yon ti tan? Ou di w gen 100 dola la. Enben ou konn sa w fè pou mwen frè? Ban m 100 dola m al chanje, m ap pote 50 dola w back. Non, m pa trust ou. M pa trust ou. Kòman fè w pa trust mwen? Figi m make vòlè? Mesye, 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 kounye a eskize m wi mesye. Depi maten, m ap bourike pou blan an, m vini m fè yon ti repoze m epi nou pa vle kite m dòmi. Non, se pa yon kesyon de bri non. M pa konnen w ni an blan men mesye, misye dwe m kòb mwen li pa vle peye m. Ah mesye, menm si nou gen yon pwoblèm kòb, men jere sa an silans paske gen moun ki bezwen repoze. An silans, se 17 vwa n fè la wi. Enben ok, m swete nou antann nou. Mèsi frè. Ban m kòb mwen. Ok, sa m ap fè pou ou, donk rele ti patnè sa nan bò a, m ap al chèche. M ba l baz. M ba l. Lavi bò isi a twò frekan. Pa gen chen isi a? Non pa gen chen, ou mèt vini. Menm si ta gen chen, yo p ap konte w. Maestro, ok, anfòm wi. Bon, yon ti sèvis m ap mande w wi, sorry, pa eskize m dèske m deranje w sou wout wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Kòman w ye? M rele Tonton. Wi, m rele Pete Fyèl. Sa w konn nan dosye a konsa? E ou menm kòman w ye? M rele Ti Jorèl. Wi. Wi, kisa nou gen la menm? Bon, se vagabon sa, eskize figi w ki dwe m 50 dola k pa vle peye m. Men pwoblèm nan, misye se 100 dola gen, li di l p ap fè 1000 kòd, sa vle di la m te bezwen moun pou al chanje kòb la mwen. Misye pa trust mwen pou m sot ak kòb la. Ou bezwen moun pou al chanje 100 dola? Wi, m bezwen moun pou al chanje kòb la mwen. Men mesye, e pou sa w rele m la? Wi, se pou sa m rele w. M ap fè nou sèvis la. Kote m konn misye? Kote misye ap pase nan lari an, m ap bay 100 dola pou al chanje l? Kote m konn misye? Se pa yon kesyon kote m konnen l non. Èske nèg la sanble ak yon vòlè? Nou pa bezwen pou m chanje. Nou ka fè diskisyon la, polis vini yo arete nou, si nou vle, ok? Oubyen nou ka ban m al chanje 100 dola. Non, al chanje l. Bay polis la, bay polis la, m ba la. Ban m al chanje l pou mwen. Bon, m pa ka vòlè, mwen pa. Fè misye konfyans, Pete Fyèl. Kòman sa va? Al chanje, bay chanje kòb la, m bezwen deplase la, m bezwen regle tou wè mwen. E se kòb la. Pote 250 dola pou mwen. Pote 250 dola pou mwen. 250 dola, wi. Wi. 250. 100 dola, li gade byen. Mwen, 100 dola. Sa vle di, se pa yon jwe. La, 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 nou rete. Nou p ap deplase, la, n ap bloke. N ap tann mwen la. Yeah. Nou mèt tann mwen la. M pral chanje nan ti boutik la lòtbò. Ok, Toto. M pote pou ou. Ok, pase wout dekoupe. Nou mèt tann mwen. Ok, mèsi, mèsi davans wi, Toto. Pa gen pwoblèm. Ok. Bon, tout bagay fini. Dat sa, mesye, mwen janm vin ak kòb la. Pèdi kòb la gen. Èske w wè nan kisa w mete m? Tout sa ou menm, wi. Tout sa ou menm. Èske w wè nan ki malpwòpte w mete m? Tout sa ou menm, Pèdi kòb la. M pa konn nan bagay sa mwen menm. Tout sa ou fè sa. Ou fè m pèdi lajan. M pèdi kòb la, wi. M pèdi kòb la. 50 dola. Ou konn kisa m ta pral fè avè l? M pèdi kòb la. Ou konn sa m ta fè la? Ou konn sa m ta fè la?